vin fè pwen lakay ou. Yes. E pa bliye ke m te deja anonse ke gen yon Shabba te viktim de yon agresyon vèbal. Yo di sa agresyon vèbal. Pandan ke Shabba t ap enjoy li, djaz la t ap jwe. Epi fanatik sa, li te anba, li t ap fè de jès. Kote ke li te di Shabba ke li ka tire l, li ka fè yon ansanm de bagay ke Shabba te vrèman enève pa rapò o jès ke fanatik sa te fè avèk li, demontre l ke l ka met bal nan tèt li. Ebyen, Shabba de son kote, jan m sot di nou talè an, te twouve l te menm depase par lèzevenman an se ki konsène menas ke l t ap swiv de la pa de, ke l t ap viv de la pa de fanatik sa. Ebyen, mwen pral envite nou la a, pou nou kapab swiv avèk mwen e kòman Shabba te enève swit a menas ke fanatik sa li menm li t ap fè l pandan ke l te nan foul lan. Mwen envite nou, medam e mesye, pou nou viv avèk mwen e wè leson, wi, trè byen. E mwen pral kapab fè nou viv non sèlman son an e odyo an, men videyo an osi, pou nou kapab wè kòman sa te pase antre Shabba avèk fanatik sa. E n konnen Shabba s on nèg ki p ap met dlo nan bouch li, s on nèg ki p ap pran nenpòt bagay nan men moun, s on nèg ki pa. Ekri a pa banm presyon. Non mwen misye di l ap tire m kanmenm. Mwen sa fè m jès l ap tire m kanmenm. Sa pase w la brother? Nèg avèk bon ekri a pa banm presyon. Non mwen misye di l ap tire m kanmenm. Mwen sa fè m jès l ap tire m kanmenm. Sa pase w la brother? Misye s on kolonn. Ou bezwen yo bak ou? Vagabon. Misye s on kolonn. Pa banm presyon non papa, kenbe presyon an nan men w. E bò isit la w ye la wi. Misye ap vin banm presyon pandan map jwe lap tire m kanmenm. Sa m fout fè polis tou pran w la. Vagabon. Pa banm presyon non debòdè pou m pa fè lapolis tou pran w la. Misye nèg avèk kèk bagay gri an misye di lap tire m lap fè m jès lap tire m kanmenm. Non pa gen rès konsa nèg ap menase m pandan m sou stage. Ou vle m rele polis pou ou paske wap vin banm presyon wap vin fè m wap tire m. Kokorat kote w ka tire m sa? Kokorat tankou w ka tire m? Ti vagabon, al fout chache kot met bouda w. Wap vin banm presyon pandan map jwe. M konn pran presyon nan men ti vagabon. Ou konn tire konsa w pa fout desann anba, blofè. Kolòn koze tande kolòn, wè m pa di ti a. Misye ap banm presyon lap fè m jès lap tire m kanmenm. Talè m fout fout ou yon pakèt kalòt la. Nèg abone ekri an. Ti blofè, ti vagabon. Vwala, medam e mesye, se konsa sa te ye e nou ka wè Shabba te vrèman depase pa lèzevenman kote ke yon fanatik t ap fè Shabba anpil menas, kote ke Shabba pa t pran, pa t met dlo nan bouch li pou te reponn a fanatik sa ki t ap fè l menas, fè l konprann ke l ka tire l. Nou konnen, an konesan Shabba, se yon nèg ki pa pran nenpòt bagay nan men moun. Ebyen, se konsa sa te ye. M panse ke Shabba di yon dènye bagay la ki trè enteresan. Shabba di misye, ou konn tire poukisa w pa desann anba a? Sètadi, desann Ayiti la, vin goumen avèk bandi yo. Antouka, nou, mwen menm m ale pi lwen pou m chèche konnen kisa bagay la ye egzakteman. Ebyen, sous mwen rapòte m, il semblerait que Shabba genlè te salye yon demwazèl ki te nan foul lan. Ta sanble ke sa pa t fè jènòm nan plezi.